Kèt mesye. Mesye gade jan m nan baz la la. M nan baz la la mesye. E m gen bras sou mwen mesye m ap tann nèg yo m gen bras sou mwen la pou m boule. M gon kòb k ap grate m la mesye. A m pa janm wè nèg yo menm 2 ka m pa wè m gen bras. M ta byen al nan yon ti pisin. E kanmenm men pwoblèm nan m pa gen telefòn pou m rele misye menn. Si m te gen telefòn m t ap rele l a misye pa janm gen telefòn tou menn. A misye pa janm gen telefòn m pa gen telefòn pou m rele l. Ban m tann li la. M ap gad si m ap wè misye la menn. Poze la. M pa sou anyen menm baz. Kòman w pa sou anyen? Ou wè la, ou wè bon. Tèlman m pa sou anyen menm, e telefòn sa menm m fèk achte la, m pral vann la menm. M achte telefòn nan pou 2000 dola. Ou wè si w gen 150 dola m ba w l. Ou wè, ou konnen m pa bay. 150 dola menm? Gad pou wè menm. Ou kwè sa w di a menm? Yè m achte l pou 2000 dola menm. 150 dola. Wi, 150 dola m ba w l. Ou wè la e screen ki sou li. Mwen konnen, mwen konnen telefòn sa. Papa telefòn nan pa konnen. Telefòn nan pa konnen. Telefòn nan pa konnen. Baz telefòn nan pa konnen. Kounya se vòlè w vòlè l 2 ka menm. Ah m di w m pa vòlè telefòn nan menm. Kilè bagay ou nou pran m pou yon ti bagay yo. Ah mwen se vòlè w vòlè telefòn nan m pa ka ba m mwen menm. M di w se ebyen e yè m prale men m pral vann yon lòt nèg. Ah monchè vini monchè. E yè m achte telefòn nan pou 2000 dola. E paske yon patnè yon patnè m ye m wè w pa janm gen telefòn ki fè m ap ba w l pou 150 dola. Ebyen. Yon telefòn m achte pou 2000 dola papa. Bèl ti telefòn wi men li pa mal. Yo 2 K sa k pase menn? Kiyès misye ye? E kouzen m nan, kouzen m nan. Ban m pale avè w papa. Mwen m pa nan pil literati a nèg. Zanmi, mete telefòn mwen anndan lakay la m pa wè l. Kote l fè? Telefòn ou an li genlè mache. Telefòn nan mache. M pa konprann sa misye ap di m la mesye. 2 K ban m telefòn mwen frè m. Telefòn nan mache. Èske w pa konn wè, ou pa konn gad nan fim ou wè telefòn ap mache. Telefòn misye a tèlman bagay baz. Dèfwa l bò lakay li a, dèfwa m konn wè telefòn nan jis nan raje. Sa misye ap di konsa? Telefòn nan pa nan men w. Telefòn nan pa nan men m baz. Kounye si l te nan m pa ta ka pran telefòn frè m. Telefòn nan pa nan. Telefòn nan pa nan men. Ben ok, pa gen pwoblèm. Li pa nan men m. Non, pa gen pwoblèm. M pa ta ka pran telefòn nan. Nèg la pèdi telefòn nan. Epi tou, on bon nèg li ye menn. Si l ta jwenn telefòn, m pa ta pran telefòn frè m. Telefòn nan pa nan men w? Non. Li pa nan men m. Men Mèt Lisifè monchè. E si l te nan men m, Mèt Lisifè monchè. Zonbi an gentan nan men w monchè. Zonbi an gentan nan men w. Ey, 2 K m panse ki te ka itilize telefòn nan, li di telefòn li pa nan men l. Sa vle di menm pa konnen. Zonbi an nan men w deja. Zonbi an mèt tou pran l. Sa pase la. Ale Lisifè. Wi, 2 K te gen mès vre. Men 2 K chanje wi. 2 K chanje. Pa pran zonbi 2 K. Gade, Lisifè, yon zonbi ki sa se zonbi telefòn nan. Telefòn li sa tèlman bagay wè l gentan mache vin nan. Ah! Vann li ta pral vann mwen li wi. Se pa vre non patnè m. Kilè m te gen pawòl sa avè w? Li mande m 150 dola pou li. Kisa? Ou konnen m gen pwoblèm 150 dola? Ki telefòn? Pou telefòn sa, 150 dola. Antouka, de ti zonbi. Mesye, nou ka.